Nou fè anpil videyo, nou pote anpil enfòmasyon, pote anpil konsèy, presizeman pou moun ki sou fwontyè Meksik yo, nou pote anpil videyo sou sa pou yo. Nan moman nou te di ke nou pap pale de dosye sa pou moman sa ankò. Nou te di nou fè twòp videyo pou moun sa yo, nou te di nou pap pale sou dosye a ankò. Men nou jwenn anpil lòt moun ki kontinye t ap mande nou enfòmasyon. E nou vin jwenn ti nouvèl sa, nou vin estime ke li ap bon pou nou pote enfòmasyon yo pou nou, paske nou konnen gen anpil konpatriyòt nou ki ap soufri, ki sou fwontyè Meksik la k ap soufri, e yo mande nou pou nou vini ansanm ak videyo a pou yo, nou jwenn li, ebyen se sa k fè nou pote ti videyo sa pou nou, men nou te di ke nou p ap pote videyo sou pwen sa pou moman ankò. Ebyen nou kapab di ou, donk daprè yon nòt ki fèk soti, pou moman kote nou ap pale a la, fwontyè Meksik la, li ouvri trè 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 laj. Ou menm kounye a, ki sou fwontyè Meksik la, nou pa pale pou moun ki Brezil kounye a, nou pa pale pou moun ki Chili kounye a ki fèk ap soti, Nou pa pale pou moun tou ki nan lòt kote ki vrèman elwanye yo, men nou kapab di ou menm ki kèlkeswa vil ou ye o Meksik, depi ou pre fwontyè a, nou kapab di ou, ou mèt pwofite rantre, paske nan moman an, daprè yon nòt yo sòti, yo fè konnen ke pou moman an, Fwontyè a li menm li ouvri byen laj, kenpòt moun ki bezwen rantre la nou kapab pwofite rantre. E nòmalman mwen pa konn pou kilè sa la. Donk mwen wè se yè maten, donk nòt sa li menm li sòti. Sa vle di si ou menm ou pre fwontyè a kounye a ou kapab pwofite rantre. E nòmalman, m pa ka di ke si se pou 2 jou, si se pou 3 jou yo bay li, si se pou yon semèn tou, ak si li plis. Men se sa ke yo di. E nòmalman, nou wè nouvo gouvèneman sa, li deside pou l fè anpil bagay, men genyen pati repibliken an, nou kapab di ki kanpe an kwa, gen anpil bagay nou wè menm dosye zafè depòtasyon prezidan li menm li te vle kanpe pou 100 jou a, ebyen pati moun repibliken yo, yo pa aksepte. Gen 2 jij ki pa dakò mete ansanm avèk chèf Texas la, e gouvènè Texas la, yo pa dakò, yo di ke prezidan li menm li pa ka fè yon bagay konsa, li pa kapab kanpe depòtasyon an pou 100 jou. Sa vle di ke y ap toujou kapab depòte moun. A nenpòt lè li ye, y ap toujou kapab depòte moun. Sa vle di prezidan li menm li te di ke l ap kanpe depòtasyon an pou 100 jou, sof ke si moun nan se yon moun ki fè yon krim, depi moun nan se pa yon moun ki fè yon krim, se pa yon bagay ki ra, menm si moun nan fè yon krim, depi se pa yon krim, yon bagay ki hors de la loi, donk moun nan li menm, l ap kapab gen posiblite pou li rete nan peyi a. Se sa prezidan li menm li te di. Men, pati nèg Repibliken yo, yo pa dakò. Gen 2 jij, donk, ki pa dakò ansanm ak gouvènè eta Texas la, yo di ke prezidan li, li pa ka fè yon bagay konsa. Nòmalman, prezidan li menm li deside pou l ta fè anpil, anpil bagay. Menm zafè 11 milyon imigran prezidan an deside pou li ta fè jwenn papye pli vit ke posib la, ebyen, jis kounye a, dosye sa a, li nan chanm Sena a, donk, yo poko aksepte l. Finalman, menm pou zafè chèk yo pral bay moun yo nan mwa sa a, donk, anba redi, chanm Sena a resi aksepte. Men, pou kantite e bil yo mete pou 1.9 milyon milya de dola sa, donk bil yo tèlman anpil, e se sa k fè y ap estime èske se tout moun ki ap gen chans pou patisipe nan kòb sa. Sa vle di, yo mete anpil bil sou tèt ti kòb sa yo genyen pou yo ta bay la. Sa vle di, nòmalman, chers amis, Nou menm, nou toujou la pou nou pote tout news pou ou nou konnen ki kapab pote avantaj pou ou. Se sa k fè n ap toujou mande w sèvis sa. Avan menm ou kòmanse gade videyo a, gade byen èske ou te gentan peze ti bouton ki make s'abonner a. Donk, lè ou fin peze l, pa bliye pou aktive ti klòch notifikasyon an, d'une manière pou kapab rete konekte ansanm avèk chanèl la. A la minit ke nou pibliye yon nouvo videyo, YouTube li menm l ap gen chans pou li voye notifikasyon sa ba ou, paske nou menm n ap travay d'une manière pou nou enfòme ou bon enfòmasyon nou konnen ki ap bon pou ou. Nòmalman, chers amis, nan moman ki te pase yo, nou pa t jwenn ti news sa, men nou jwenn li kounye a, nou pote ti news sa pou ou paske nou konnen gen anpil nan nou ki ap soufri sou fwontyè a. Ebyen, nou kapab di ou, donk si ou sou fwontyè a kounye a, pwofite, pwofite, paske nou pa konn pou konbyen tan yo bay li. Si ou la kounye a, avanse, prese rapid vit, wè kòman ou kapab pote tèt ou vini. Dakò, chers amis? Paske nou konnen ke kòman sitiyasyon pa bò lakay nou ye nan peyi Dayiti. Sitiyasyon an pa bon. Konprann? Donk, kèlkeswa ou isi, depi ou Ozetazini, depi ou pa nan bat kò ou, ou pa al fè yon bagay jis pou Leta li menm li pran yon sanksyon kont ou pou ou depòte, ebyen w ap kapab viv, w ap kapab viv alèz e w ap kapab ede yon fanmi w tou ki an Ayiti, chers amis. Donk se konsèy pa nou, nou toujou la pou nou pote pou ou. Konprann? Paske jounen jodi a, gade kòman peyi Dayiti li menm li ye. Donk lè yon moun ap viv nan peyi Dayiti, nou konnen kòman sitiyasyon an li ye pa bò lakay nou. Se sa k fè chak fwa ke lè nou tande Texas li menm li kontinye ap depòte yon seri de moun, lè sa a, donk nou santi sa fè nou mal, men nòmalman donk nou pa kapab fè anyen. Paske pa bò lakay nou nan peyi Dayiti, bagay yo pa twò bon, chers amis. Jan ke m di nou an, chers amis, ti news sa a, m pa ta ka pa pote l pou nou paske m konnen gen anpil nan nou donk ki ap tann yo. Anplis, gen anpil moun ki konnen a la minit ke yo rantre Ozetazini, tout mizè fini, pa gen anyen ankò. Tande byen, chers amis. Sou tè a, moun pa janm konn fin byen sou tè a. Anpil moun konnen Ozetazini se sèlman, se toutafè nòmal. Ozetazini gen pa l, sa vle di ke lè w ap viv Ozetazini, ou gen aksè ou viv yon vi, nou kapab di alèz, ou manje byen, ou bwè byen, ou kapab, ou gen posiblite. Men, pa bliye ke lè w nan peyi Ozetazini, se youn nan peyi, chèzami, nou kapab di w, donk ki kontwole de A jiska Z. Ou menm tou ki sou fwontyè a kounye a, n ap tou pwofite pote ti konsèy sa a pou ou. Ou menm ki gen pou rantre Ozetazini, pa bliye ke lè ou rantre gen anpil bagay ou gen dwa panse ou te konn fè yo. Ozetazini ou p ap gen chans kapab fè yo paske Leta a li menm li kontwole peyi a de A jiska Z. Sa vle di ke ou gen dwa te fè yon ti bagay la ou panse se jwèt li ye, ebyen lè ou rive nan pwen ke pou al fil pou bagay papye, ebyen lè yo al verifye tout dosye ou, depi ou te fè yon bagay ki te yon hors de la loi, ebyen yo di w ke ou p ap gen chans pou ou kapab kalifye, ou pa ka gen papye. Konprann? Sa vle di se yon peyi ki kontwole nou kapab di w chers amis. Dakò? Sa vle di gen anpil moun se pou eklèsi yon seri de moun ki panse lè ou nan peyi Ozetazini, tout bagay fini nèt ke kòmsi ke ou se yon moun la kounye a ki ap viv nou kapab di ere a 100 pou 100 nèt nèt. Wi w ap viv ere paske w ap gen posiblite si w travay, w ap gen posiblite vre, ou wè pou kisa w travay. Men, pa bliye se yon peyi nou kapab di w chers amis, donk ki kontwole de A jiska Z. Donk, nòmalman nou p ap fè plis detay, nou sèlman ap di w Kontinye abòne w ansanm avèk kanal la pou kapab rete konekte ansanm avèk nou chak fwa ke nou pibliye yon videyo pou kapab jwenn li. Se sa k fè nou toujou ba w konsèy la pou toujou kapab abòne w ansanm avèk chanèl la pou kapab pa rate anyen sou videyo a. Yon lòt fwa nou di w mèsi, nou panse si ke ou rive la, donk se paske ou t ap swiv videyo a. Yon lòt fwa nou di w mèsi, donk sa ke nou rete pou nou di w, n ap rankontre pli ta pou yon pwochen videyo. Babay.